detay fanmi, lòt detay, bagay sa yo. Epi, bagay yo kontinye konsa. Apre te gen yon jou tou, misye te vin nan koze lekòl la. Paske lekòl la, tout lè m lekòl la, m ap di misye a m lekòl, misye di, o, m tande gen yon lekòl y ap pale Jakmèl, bagay sa yo, se yon gwo lekòl. M di, wi, David Beaubrun ki direktè nou, bagay sa yo. Misye di, non, fò m vini, fò m vin fè yon ti pale. Epi m fè kontak la pou yo. Epi Fred ap desann lakay mwen, l al lekòl la, epi l pale avèk elèv yo, nou retounen, epi bon, relasyon an kòmanse fèm antre nou, epi bon, m pa ba w manti, vin rive yon moman, se misye se dezyèm papa m. Pou tèlman nou konekte. Yeah man, pou tèlman nou konekte, e sa m echanje avèk misye, m pa kwè menm bon, menm orijinal la, m pa kwè m pale, m janm pale de bagay mizik yon fwa. Ayayay, ok, ok, men ou di nou e gon pwojè misye t ap fè, misye te vle w pase yon ide sou li. Èske misye te satisfè de sa w te pase sou pwojè an? Yep, yep, misye te vrèman satisfè. Se te yon pwojè pou anpil nèg Gonayiv, anpil nèg lakay li nan vil li. E misye te fè m pase la. Menm si w konnen se yon nèg ki toujou gen ti koreksyon tou l ap fè w pote. Apre gen kèk ti bagay ki dwa pa renmen, li di fè sa, fè sa, oubyen li menm li pral ajoute yon bagay. E m p ap ba w manti, se sa k te ban m fòs tou, se sa k te fè m aprann plis bagay tou. Paske m ap toujou di nèg se pou w aprann fòk ou kolabore, fòk ou konn kolabore. E fò pa gen, kòman m ka di sa, fò pa twò negatif tou. Lè yon moun di w l pa renmen yon bagay, sa pa vle di ke bagay ou a se bon, l pa bon. Moun nan gen dwa poko nan, paske chak moun gen feeling yo, gen liy yo. Nèg la gen dwa poko nan liy pa w la. Kounye a fò n fè yon jan pou n fè fizyon an, pou n wè kòman nou ka fè yon sèl, ou konprann, pou n se sa k pi enpòtan. Si nèg la pa di w l pa renmen tèl bagay, ou wè l tout sa w fè l renmen, konnen m p ap pwoblèm. Si tout sa w pase ou santi w poko satisfè, wè nèg la ap di w, o sa bon wi, epi ou eseye yon lòt, o sa bon wi, ou eseye yon lòt, o sa bon wi. M pa gen pwoblèm nèg la ka renmen tout sa w fè non, men fòk gon kote k rive pou nèg la di, a m pa fin twò renmen sa. E lè l di w sa tou, nèg sa e nan betiz l ap pase w. Tout sa w fè bon, l ap pase w nan betiz monchè. Lè nèg la di w l pa renmen sa, fò w pa di kèt, sa misye panse l ye la, poukisa l ap vin di m pa, poukisa l pa al fè pa l. Fò pa wè bagay yo konsa, ou konprann? E fòk ou toujou gen espri pozitif lan, men menm lè Fred gen de bagay m konn voye ba li, epi l di m kèt, m pa fin apresye sa non, m pa renmen sa ditou non. Kounye a m di ok, m pral wè, m di ok, kounye a m pral wè kòman m ka fè yon lòt bagay, m pral wè kòman m ka amelyore sa. Li di ok, refrape, eseye chanje sa, eseye gade pou wè kisa w ka fè. E se sa k pouse m, ou konprann? Se sa k montre ke m poko nan nivo pou m ye a pa rapò avèk misye. Paske m pa renmen lè m ap fè yon bagay tou, pou moun ap di m men tèl bagay chanje. Menm si m pa renmen sa, men gon jan pou m ye tou, fò m mete m nan yon pozisyon pou m aprann. Fò m pa mete m nan pozisyon rebèl, ou konprann? M pa renmen l, enben fò m met tèt mwen la pou m aprann, fò m tande kisa nèg la ap di m. Ya, m dakò. Konplètman dakò. Ok, bon, e oken pwoblèm, e m konplètman dakò avèk ou. E kounye a, nou tèlman vin alèz, nou tèlman vin gen yon zanmitay ki sere, nou tèlman vin ap travay antanke pwofesyonèl, e misye vin, m kapab di se Fred Hype ki vini avèk PIC bay Bowzenks pou Bowzenks travay EP an. Èske se, alò mixtape lan, sorry, mixtape PIC an, e ke ou menm ou vin travay, se apati de Fred Hype m kapab di ke ou konn PIC, oubyen ou vin travay avèk PIC apati de Fred Hype, n'est-ce pas? Wi, se Fred Hype ki te fè pa de pwojè a. Li di m ke Bowzenks, tande, tande, paske bon, depi byen avan PIC, misye te konn ap voye plizyè lòt link jèn ki konn sou Instagram voye ban m. Li di m, tande misye pou wè, tande misye pou wè kisa n ka fè pou li. Ou konprann? Tout vibe li renmen, li voye ban mwen. Tout vibe li renmen. Men bon, men m pa janm gen tan pou m ap chache rapè vrèman pou m ta voye ba li, pou m ta fè l tande. Se li menm ki still toujou ap voye ban mwen, voye ban mwen, voye ban mwen. M konn ap di m renmen sa vre, m pa renmen sa. Li di, a, misye bon, m ap swiv li toujou pou mwen. Epi, li vin tonbe sou mizik PIC a, lè m ap ekri a. Epi li di m, kèt, li di m, Bozenks, sa a se nou k pou met misye deyò. Kounye a m di, enben, kisa k ap fèt? Li di, fòk nou tou fè yon mixtape avèk misye, paske se n ap fèk kòmanse avè l, n ap kòmanse yon mixtape, epi pou n wè kisa l ap ba nou. M di, oke. Epi se konsa, misye monte Pòtoprens, li di fò m monte, m monte, epi misye prezante m PIC. Men lè sa, m pa t tou monte m al travay non. Pou prezantasyon, m al fè yon ti tan avè li pou n pale de sa. Epi nou pale de sa, n chita, epi n ap gade pou n wè, frè m ap tande ki lòt bagay misye genyen, lòt mizik, epi nou kòmanse avèk pwojè a, nou kòmanse foure kò nou. Frè Dap di m, ok, men tèl stil beat, men tèl bagay, oubyen ban m tande de twa lòt beat ou gen, ok, m ap pran sa, men ki beat nou manke pou n ta mete sou mixtape lan, epi bagay kòmanse fèt, men m p ap ba w manti, PIC, bon, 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 bon grenn, bon, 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 bon grenn atis. Lè m di w bon, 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 bon grenn atis la, Yeah, m ap swiv ou, wi, Kòmsi pou talan misye, pou rapidite misye, wi, pou rapidite misye, pou fason misye enspire, fason l wè bagay yo lè l ap panse yo. Se premye, bon, kòm se te premye eksperyans mwen, se premye fwa m ap travay avèk yon moun kòmsi m pa t vrèman wè anyen ke ou pral di moun nan pou l ta fè ki egzajere. Ok. Paske ou santi tout sa misye fè gentan chita daplon. Ti sa w pral fè se de ti bagay minim jis pou pase feeling, jis pou fè yon seri de detay. E sa k fè lè misye konn ap record tou, mwen menm a Frè Dap n ap sekwe tèt nou, n ap ri kòmsi kò nou ap fè chè de poul anndan tèlman misye te gon enèji, misye te gon vibe. Ok. On vibe pozitif ki te konn ap pase sou nou menm. Bon bagay. Men, PIC, mixtape sa, m pa raple m egzakteman konbyen mizik li genyen. M kwè 25 track, si m pa twonpe m. 25 track. Yeah. Bon, m pa sonje si se 25 non, m pa sonje nonb lan, men li te gen anpil mizik sou li. M kwè 25 si m pa, men m menm kwè misye di sa nan mizik. E yon mixtape 25 track san m pa t site non pèsòn, non bagay konsa. E m raple m, si m pa twonpe m, se 25 track. E Bozenks gen anpil wi sou EP, sou mixtape lan. Bozenks gen anpil track wi. Bozenks gen anpil beat wi alò sou mixtape lan. M pa gen anpil beat, m pa kwè m gen anpil. Bon, m gen yon nonb, men gen plizyè lòt maker, gen Nmix, gen yon patnè Beat Gates, te gen plizyè lòt, te gen Power Surge, gen plizyè lòt moun ki te patisipe. Paske bi an, se pa t rete mwen menm a Freda n ap fè beat pou n fè mixtape. Se te pran plis, paske se yon mixtape li ye, fòk nou gen plizyè koulè, fòk nou gen plizyè diferan kategori moun tou, k ap pase de feeling diferan, ki pa gen, ki pa sou menm pon. Ki pa travay menm jan. Wè, ki pa travay menm jan, bon, se sa m te vle di, ki pa travay menm jan. Se sa menm, se te bi an. Tout bagay te trè trè pozitif. Tout moun, m panse tout moun te satisfè de mixtape sa. E m panse se yon mixtape tou, m panse ke ou mikse anpil nan mizik yo. Si m pa twonpe mwen, bon, si m ap bay manti, w a fè m konnen tou. Men m panse Bozenks mikse anpil wi. Bon, pa gen yon mizik sou mixtape sa, mwen mikse pou kò m. Se an kolaborasyon ansanm avèk Fred. Ou konprann? Jan m di w lan, e Fred fè majorite travay yo, men menm sa m te fè nan beat, petèt m chita dèyè li, si gon, li gen dwa di m sa m panse de mix sa, kisa m wè k twò wo, kisa m wè k twò ba selon zòrèy pa m, ou konprann? M gen dwa di l ok, ann fè yon ti monte snare, ann fè yon ti desann si, ann fè yon ti monte sa. Epi si l wè m di l monte, li santi l bon, li di m non, m pa wè l bezwen monte non, m wè l kòrèk. M di ok. Se konsa, bon. Se konsa, lè moun ap travay pwojè, se konsa ou sipoze travay li menm. Fòk n ap echanje pou n wè si nou tou de sou menm liy. Bon, ti nèg la di m li wè l, fòk m gentan rebwase may mwen, pou m gentan wè ki sa k fè l di l bon. Èske se pa mwen menm ki fatige? Èske se pa yon lòt bagay? Èske se pa konsantre m pa konsantre? Ou konprann? Fòk m gentan rapidman pase may mwen pou m di, ok, m wè e pa snare la k twò wo vre, se te tèl lòt bagay. Yeah. Ou konprann? Yeah. Yeah. Men, bon, la m pral pale de yon bagay ki sansib e ki petèt poko pale tou. Hein? Ki sansib e ki petèt poko. Lè PIC vini, man, tout moun di sa son, m p ap itilize mo jeni an, men kanmenm PIC gon jan l frape kominote rap kreyòl la. PIC gon jan l te moute, PIC gon jan l vini. Yo, tout moun ki se fanatik rap kreyòl, m kapab di otomatikman lè w ap tande PIC, ou vin fanatik PIC. Paske misye gon jan l te vini, misye gon ekip beat, misye gon jan l ap chita sou beat yo, misye gon jan l rap, misye gon punchline, misye, yo, misye pou mwen menm, misye se on rapè ki te ekstrèmeman kòrèk e ki te ekstrèmeman byen antoure tou. Men, anpil tan pa pase, e sa pral rive ke PIC pa travay avèk ekip la ankò. Kisa k pase, man? Bay pèp la verite, bay peyi a verite. Kisa k pase avèk PIC ki pèmèt ke ekip sa a vin pa travay avèk PIC ankò? Monchè, m pa pral di m ap bay pèp la verite non, paske m pa vle pou moun, m pa vin la kòmsi pou m di tout sa lòt moun pral di tou se manti, ou konprann? Paske mwen menm m ap di, men kòman m wè, oubyen men kòman m te viv, oubyen men kisa m te twouve ki pa t twò twò kòrèk oubyen ki pa t lojik, ki vin koz bagay la, bon, separasyon an. Ou konprann? Men, monchè, pwoblèm nou genyen, papa, m pral ba w on bagay byen senp, pwoblèm nou genyen, paske nan epòk sa a, te gon bagay entènèt, te gon bagay iTunes, te gon bagay fò legalize mizik, ou te kòmanse ap pale anba anba, piti piti k ap vini ke Ayisyen potko twò twò fè konesans avè l. Men se yon bagay ki te la depi lontan, ke anpil moun t ap fè eksplwa avè l oubyen t ap pwofite de pwojè moun, ke lòt moun ki pa konnen, pa menm konnen ki sa k ap fèt. Yo menm yo met pwojè yo sou YouTube epi yon nèg pase l download li, li al anrejistre l paske plizoumwen l gon kat, li kapab gen aksè a yon kat debi oubyen yon kat kredi. Epi li anrejistre mizik la pandan ou menm w upload bagay ou sou YouTube, nèg la ap fè kòb sou ou san w pa menm konnen. Ou konprann? Sa bon, se apre m kòmanse ap reflechi bagay sa, m kòmanse wè ok, men sa plizyè moun te konn ap fè, men pou m byen di w se, mwen menm plis panse se nan tande antouraj. Se nan tande antouraj, paske si misye te parèt klè devan nou, li te di nou, men sa l tande oubyen men sa l tande deyò a k ap fèt, èske se vre, èske se yon, èske ou konprann? Pa t gen, bon, pa t vrèman gon bagay konsa ditou. Misye, se annik tande antouraj, antouraj k ap di ke Fred vòlè oubyen Fred al met mizik la sou bagay pou l vann li, tandiske nou menm se yon bagay nou chita ansanm, nou travay li gratis. Dayè nou, n ap voye link bay moun gratis, epi pou n ap voye link bay moun gratis, epi pou n ap anrejistre pwojè ankò pou n ap vann li sou iTunes. M te twouve sa pa t fè sans ditou pou nèg ta panse yon bagay konsa, ou konprann? Se te sa k kreye tout diskisyon an, men fason misye vin reyaji avèk Hype, Hype pa t vrèman apresye sa. Paske lè m kouche lakay mwen, Hype rele m, li di m, men sa misye di l, ou konprann? Sa vle di misye di l de bagay ki dwòl. Misye di l de bagay ki deplase, paske misye te vin, bon, fason misye pale avè l la, e kòmsi se yon nèg ki enève, ki tou konfime sa l tande yo, oubyen m pa konnen pawòl lòt moun nan ba li an, epi li tou monte sou Fred. Men m panse plizoumwen yon ti minimòm respè ke yon nèg te gen dwa gen, yon ti minimòm sajès, te gen dwa poze nèg la kesyon, èske gon nèg m wè mizik la sou iTunes oubyen m wè mizik la sou tèl bagay, èske se nou? Paske nou te travay pwojè a gratis, kisa k pase? Ou konprann? Men fason misye genlè monte sou Hype la, Hype genlè pa t vrèman apresye sa. Epi Hype rele m, li di m, men sa k pase, misye fè yon derespektan. Ou konprann? Ke aprè misye te vin rele m, te vin ap pale avè m, epi bon, mwen menm m te di misye, bon, ou konnen se Hype ki fè m rankontre w, ke mwen menm, ou konprann, otomatikman Hype gen derespektan k fèt, Hype koupe travay ansanm avè w, Hype pran distans li, mwen menm m ap oblije pran distans mwen tou, ou konprann? E Ok. E misye, men sa te vin, E sa te vin rive ke misye t ap trete m de ti sousou, misye t ap trete m de ti egare, ke m p ap konprann anyen, m p ap janm konprann anyen. E ke mwen menm, m te aksepte tout sa misye di m yo. Bon, paske mwen menm m se yon nèg ki trè trè saj, m p ap ba w manti, m pa pral bay repons. M tou aksepte, m tou vale sa misye di m. M di misye, ok, paske mwen menm se frè m ki fè m rekonèt ou. Tout sa misye di w, ok. Yeah, mwen menm konsa m ye. M di misye, ok, epi nou, bon, nou fin pa pale ankò, nou pa gen kontak, epi tout moun pran distans yo. Yeah, enpòtan. Epi aprè, Fred te fè ti rechèch li pou l chache konnen ke kiyès ki te pwojè a sou iTunes. Epi apre nou te ekri iTunes pou n wè kòman n te ka delete pwojè a, paske pou n di pwojè a se yon pwojè ke moun pran li san otorizasyon, ke moun nan pa gen okenn dwa sou pwojè sa a. Se yon pwojè, se yon mixtape gratis. E dayè mixtape pa konn vann, mixtape se kòmsi se yon marketing w ap fè pou tèt ou. Gen plizyè diferan mizik, ou teste teren avè l pou wè ki mizik k ap mache, pou wè aprè ki liy pou swiv. 45 te vann mixtape li a. Bon, 45 te vann mixtape li a, petèt pou yon bi byen presi, petèt yo te gen dwa bezwen yon ti kòb pou yo fè yon seri de lòt aktivite pou gwoup la, yo fè l konsa. Men jan m di w lan, ide a, ide mixtape la, se sa m sot di w la. Ok, donk misye fin fè ti dezòd la avèk Fred, epi misye rele w kòmsi misye te vle pou kontinye travay avè l ou menm. Yeah, paske te gen plizyè beat, misye genlè te vle kontinye fè rès mizik ke nou te gentan kòmanse frape avè l yo, tankou Fè maji, pa egzanp. Fè maji. Tankou Fè maji, beat sa w tande yo Fè maji an, se pa vrèman beat la. Beat la se yon beat m fè. Se yon trap scene. Bon, e Fred Ep ki te plizoumwen ban m ide a, li di n ap fè yon trap, paske trap te kòmanse ap alamòd. N ap fè yon trap, men ou konnen Fred li menm p ap kite ti koulè lokal li, ou konprann? Li di kèt fò n mete ti rara, ti bagay. M di ok. Ban l kòman n ka frape sa, epi m fè beat la, m voye ba li. Li di oh, egzakteman sa nou bezwen an. Konsa epi li fè PIC part de pwojè a, men li te fè bounce de demo pwojè a, li te voye bay misye. Men li pa t voye tout ba li, ou konprann? Epi, bon, apre diskisyon an, se rete m rete, m wè pwojè sa refèt, yo fè yon lòt beatmaker refè li, bon. E la m di w, isit tou gen ti dezòd la, imajine w, yon nèg w ap fè tout detay sa, men m sonje m konn ap monte Pòtoprens nenpòt de twa fwa nan yon jounen. De twa fwa nan kisa? Nan yon sèl jou m monte Pòtoprens nenpòt twa fwa. Oh! Poukisa? Enben, nan maten, Fred gen dwa rele m la pou l di m vini pou n ka travay tèl pwojè. Lè m rive, m bliye bakòp mwen. Fò w tounen vin dèyè l? Fò m tounen al dèyè bakòp la, paske fòk nou travay. M di, Fred di, bon, pandan m pral dèyè bakòp la, li menm l ap kontinye avèk tèl pwojè. M di, oke, pa gen pwoblèm. Kite tout bagay mwen, etou m pran machin ankò, m tounen. Apre sa, m retounen Pòtoprens ankò. Apre sa, m vin gen granmè m k ap di m kote m ye, apa m pa tounen paske m potko ka ret ap dòmi Pòtoprens. M di, kèt! Ben wi. Fò w tounen Jakmèl ankò. A, kounye a m kouri desann Jakmèl pou grann mwen ka wè m, m di grann mwen, a fò m gentan tounen paske kounye a se dènye okazyon machin nan m jwenn. M di fò m tounen paske se yon pwojè n ap travay, grann mwen di enben ale non, kilè w ap vini? M di bon m ap vini petèt aprè demen oubyen demen. A, m tou pati pou yon semèn. Paske lè w avèk Fred ou p ap vrèman konn ki jou w ap tounen. E lè w fini nèt. Yeah. E s on nèg m gen enpresyon man ki lè l ap fè yon bagay li bay tout nanm li pou li man. E s on nèg m pa gen chans wè anfas men s on nèg de lwen m apresye anpil. M te renmen, m ap gade Instagram misye, m renmen trip misye yo man. M gen enpresyon lè w kot misye w nan yon anbyans ki kòrèk. Monchè, lè w kot misye, ou santi ou nan yon antouraj kote ke ou gen respè ou sipoze genyen an. Ou nan yon antouraj kote ke ou santi w an konfyans, ou nan yon antouraj kote ke w ap aprann anpil bagay. Se, mwen menm se sa m te viv avèk misye. Kòmsi m pa janm yon fwa m bò kot misye m santi yon bagay negatif. Non. Ok. M pa janm yon fwa m bò kot misye. E Misye plede vin Jakmèl, pa janm gen moun ki konnen. Misye plede fè tout tou vil la ansanm avè m. Nou mache, dèfwa n nan machin. Ou konprann? Dèfwa n fè, wi. N ap pran plezi nou nan vil la. Se sa fè dèfwa misye konn lakay mwen, lè moun vin mande mwen, m oblije di m pa la, paske nèg la pa vle konnen li la, ou konprann? M pa pral kite nenpòt moun antre epi pou, ou konprann, fò m respekte sa nèg la mande m. M dakò. Ou konprann? M dakò. Se sa fè misye te konsidere m tankou pitit li. Paske li wè sa l vle a, se sa m fè pou li. Mwen menm sa m vle a, se sa l fè pou mwen. Kòmsi koneksyon pase byen, byen, byen antre nou. Ya, kòrèk, wi la. Se sa fè misye te Bozenk, sou se. Bozenk se kisa? E pitit gason m ou ye. Pawòl sa l te toujou ap di. Wi. Kòrèk, kòrèk. E, ok. E, pa gen pwoblèm. Men, lè w fèk rankontre a misye, man. Pase misye gon mit ki kache, moun pa janm konn figi Fred Hype. E tout moun ta renmen konnen misye, ta renmen konn vizaj misye. Lè w fèk rankontre a misye, ou pa gen okenn ide k vin nan tèt ou k ta di w pran foto? Non, okontrè, sa pa janm monte nan tèt mwen yon fwa non, paske, bon, menm bon, menm, bon, lè m fèk rankontre misye, menm telefòn mwen m pè manyen tou. Pou kòmsi pou sa pa rive, pou misye ta di kèt, apa misye fèk vin la, e foto m vin pran, ou konprann? Men sa pa t janm monte nan tèt mwen. Si m gen mesaj pou m gade, m pa janm tcheke telefòn nan pou entansyon an pa vini menm. Ou konprann? Ok. Wi, se apre m vin bliye bagay konsa nèt. M pran telefòn mwen, m fè sa m gen pou m fè. Okontrè, se li menm ki di, a, ann al fè yon foto sou balkon an, ann al tèl kote, ann al fè yon foto Bozenk. Si w pa wè m fè foto, ann al nan studio, ann al fè yon foto. Men figi l p ap parèt ladan l. Non, figi l p ap parèt. Ase m sonje yon lè m te di l, bon, w ap kache figi w epi men menm ou vle pou figi m parèt konsa, li di, a, Bozenk, sa w ap fè m la? M di, m pa ka parèt, fò m mete yon mouchwa. E sa fè w ap wè nan youn nan foto Instagram mwen yo, li te mete yon mouchwa. Pase lè sa a, nou t ap diskite de sa. Nou chak te mete yon mouchwa Ayiti. Yep. Mouchwa pa m nan papa, e pa mwen ki mete, m pa t mete mouchwa vre non. Se misye k ale sou telefòn li, m pa konnen ki app li t ap use lè sa papa, li mete mouchwa sou bouch mwen yo papa, kareman. Sa vle di foto sa, se travay li travay li met mouchwa a? Se son foto l travay, li mete mouchwa nan vizaj mwen. Yo, misye te fò anpil man. Misye te fò anpil. Misye te fò anpil. Misye te. Oh, bon nèg la se, misye se art li fè menm, se nèg ki te fè grafis, k ap fè grafis, bagay, tout bagay sa yo menm. Se yon nèg konplè. M panse mizik ayisyèn, pa rap kreyòl. Anpil fwa m wè gen moun k ap pale, y ap pale de rap kreyòl. Mizik ayisyèn an swa pèdi yon gwo moun menn. Se pa rap kreyòl sèlman. Se la mizik ayisyèn ki pèdi yon gwo potorik gason e m panse ki ale twò bonè. M panse, ok. M panse misye te sipoze la toujou, te sipoze ap viv menn pou n ap frape, pou misye ap benefisye. Pase on nèg pran barikad, oubyen m ka di se misye ki, misye fè pati de moun ki mete rap kreyòl kote l ye an, ki fè rap kreyòl vin gen respè an. Pase se beatmaker Barikad, ou konprann? E lè on nèg ou se beatmaker on djaz, ou vle di anpil bagay nan djaz sa. E sa k fè anpil atis ou wè ki gon beatmaker, epi apre de twa jou, yo pa fonksyone avè l ankò, se pa menm rezilta a ditou. M ka menm bay egzanp PIC, nou sot ap pale de PIC la. Depi lè PIC pa fonksyone a ekip sa, e pa menm rezilta a ditou. E pa menm 40 pousan de sa n konn jwenn deja. On nèg gen dwa pa kontan sa m di an, sa ka rive, men. Nou p ap di e pa menm rezilta non, se pa menm objektif la. Bon, nou chak di l avèk yon mo diferan. Bon, wi, men menm plizoumwen apeze bagay la paske kounye a la se lajan k ap pale, se fòk m fè wè m, se pa menm mantalite a menm, ou konprann? Paske avan se te pasyon, nou t ap goumen, n ap goumen pou yon mouvman, n ap goumen kòmsi pou n montre ke nou menm k ap fè rap isit, nou trè pozitif, nou gen mesaj nou vle fè pase, nou gen bagay k ap fè nou mal, fòk nou denonse yo, men kounye a bagay la chanje nèt, ou konprann? Yeah. Donk Se pou sa n t ap travay epi kounye a ou wè bagay yo vire sou nou. Èske w te fanatik Barikad Bouzenks? On nèg ki te fanatik Barikad, ki renmen Barikad, bagay sa yo, epòk kanaval, k ap gade, k ap veye kilè BC lage. Èske w te gentan pran nan epidemi sa a, ou te yon gwo bout tonton fanatik Barikad? Monchè, m pa ka di m t ap fon foli non, men sou dezyèm kanaval nèg yo, m di kèt man, bagay sa gon vibe li ban mwen, m te toujou ap kesyone tèt mwen kòman pèkisyon Barikad yo mache. M pa ka konprann paske depi l frape, ou gentan gade bon, menm si w pa sou danse maestro, fò w bouje kanmenm. M di kèt, m tèlman renmen bagay sa man, m di kèt, sa se fò m swiv liy sa, liy Barikad la m pa rayi l ditou. Li fè san m mache, fò m swiv. E depi lè sa m kwè sou dezyèm kanaval, m pa sonje ki tit dezyèm kanaval yo a non. M vin renmen, m kwè pa dezyèm non, twazyèm. Èske se twazyèm kanaval. Èske se pa de Tifi Pili w ap pale la? M kwè Tifi Pile. M kwè sa k aprè Tifi Pile a. Aprè Tifi Pile, se Tout pou yo, kanaval 2009. Apre lanmò, Non, pa t gon, apre lanmò nèg yo. Èske pa t gon Tay Kreyon, m pa konnen. Yeah, Tay Kreyon avan. Tay Kreyon m kwè se 2006, si m pa twonpe m. Tay Kreyon avan Tifi Pile. Tifi Pile m kwè se 2008. Ah, Tay Kreyon avan Tifi Pile? Yeah, Tay Kreyon avan. E, paske m pa sonje, paske memwa Tifi Pile, Tifi Pile se 2008, m kwè. Enben, m kwè sou Tay Kreyon, e Tay Kreyon. Ok. M tande Tay Kreyon. M te vrèman renmen kanaval sa, men monchè, depi lè sa, m p ap ba w manti, bon, m ka rele sa fanatik, m se yon fanatik, m vin tou vin fanatik gwoup sa. Ok, ok. Sa k fè m poze w kesyon an, e paske ou gon jan w vin fonksyone avèk Fred. E m ta pral yon ti jan biza si avan ou te fanatik Rockfam. Non, men m te toujou konn tande Rockfam. Non, se pa pa tande l, non. Ah, fanatik li. Yeah. Kòmsi ou imajine w, ou se fanatik Rockfam, fou pou Rockfam, donk si w fou pou Rockfam, lojikman w ap rayi Barikad. Se sa bagay lan ye. Ou pa pral rayi kòmsi pou vle lanmò pou nèg yo, pou vle bagay pou nèg yo, men ou p ap renmen Barikad. Obi, m pral di w yon bagay. Men avan m fonksyone avèk Fredè, Se a Doc G m konn ap fonksyone avan. Ah, ok. Ok. M te konn ap fonksyone avèk Doc G. Doc G pa bliye se nan mouchwa nwa l te ye. Yeah, yeah, Rockfam. Ou konprann? Yeah. Paske m pa t, bon, m pa t vrèman wè m pre Rockfam paske m potko, m pa t vrèman rejwenn kòmsi liy pèkisyon Rockfam yo. Paske menm alepòk m t ap tande ritmik anpil, m t ap tande anpil rasin, m t ap tande anpil lòt ritmik reggae, lòt bagay kontretan pou m eseye aprann, pou m konn kòman pou m chanje lè m ap fè pa m yo, kisa pou m retire, kisa pou m mete anplis. M te twouve Barikad la plizoumwen anrichi m. Kòmsi, si m bezwen enfòmasyon, m gentan konnen, a, m ap jwenn li anndan Barikad byen rapid. Men m ap fonksyone a Doc G avan Fredai. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Bon, nou pral kite dosye Fred lan, pase dosye sa fò n te manyen li. Pase koneksyon Bozens avèk Fred, se pa yon bagay piti. E nou fon brèf rale sou li. Yeah, nou tèlman gen enfòmasyon. Tèlman gen bagay pou nou ta pale, nou fon brèf rale. Men gen de lòt dosye, gen de lòt ti bagay ke n ap manyen ladan. Youn ladan yo ki tris anpil, e youn ladan yo tou m panse ki pa gen twòp tristès pase sa, malgre m panse pwojè sa pa t abouti. Kote team Gwo Wòch menn, sa k kraze team sa? Gen anpil moun ki pa wè de kisa m ap pale la a. Gen anpil moun ki p ap konprann. Yeah, kot team Gwo Wòch menn? Monchè, team Gwo Wòch lan, se te yon, bon, m pa ka di se te yon bagay ki te fizik non. Li pa t vrèman fizik. Se Fred ki te vle mete yon bagay nan tèt moun yo ke mwen menm, Nmix li menm, ke si w pa pase la, gon bagay ou pa gen. Gon enèji, gon bagay ou p ap gen nan rap kreyòl la. Paske pa bliye alepòk, se te Fred epi Nmix ki t ap frape anpil, ki t ap fè anpil beat, anpil hit nan peyi a, alepòk. Li vin gen mwen menm k ap vini avèk mixtape PIC an, Epi Fred ap di, bon, sa se team 3 gwo wòch. Sa vle di, si w pa pase la, gon bagay ou pa ko gen, ou poko nan liy pou ye. Se te sa, bon. Se te plizoumwen bagay ki te gen rapò avèk BBC, pou montre ke BBC plen talan. Paske pa bliye, alepòk, se te bagay sektè ki t ap regle, se swa anwo pou mouchwa nwa, swa anba pou mouchwa wouj. Tout nèg ap eseye wè kòman yo ka fè pwomosyon pou bouste klan yo, ou konprann? Se te sa ide a te ye. Paske, imajine w anba a gen 3 gwo wòch, nou poko konn kiyès anlè a gen. M pa konnen, papa, m pa rantre nan zen an. Men, e pwojè sa pa abouti, men, poukisa? Enben, jan m di w lan, se pa t vrèman yon pwojè. Se pa t chita n ta pral chita pou nou tou lè twa fè yon pwojè ansanm vre, vrèman. Paske alepòk, nou chak te gen bagay pa nou n t ap fè, te gen booster pa nou n t ap bay de kote pa nou. Kòmsi nou konnen N-Mix te gen Izolan, te gen plizyè lòt gwoup l ap jere nan BBC an. M konnen Fred ap gen koze barikad li avèk lòt de twa gwoup oubyen de twa kolaborasyon l gen avèk lòt pwojè, ebyen plis mwen menm ki t ap frape avèk nan pwojè PIC ansanm ak Fred. Ou konprann? Se te sa. Men, m panse ide a t ap vin apre, wi. Paske se pa t yon bagay nou te vrèman mize sou li, e Fred ap ki te jije ke kèt, nou te rankontre ansanm, n al manje ansanm, epi Fred ap tou fè foto a, epi li tou mete 3 gwo wòch. Ok, bon. Se 3 nèg, se 3 nèg, lè yo fin fon beat, ou santi yo fon beat. Se te sa ide a te ye. Yeah, e mwen menm, m ap gade sou Instagram, Fred, misye te poste yon mesaj yon moun te voye ba li. Epi m kwè moun nan te di l, poukisa menn, lè w fon beat, yon mizik, m tande l sonnen, beat lan sonnen tankou se yon gwo wòch ki sot anlè ki tonbe nan yon dlo, bim! Epi misye poste sa sou Instagram li, epi misye di se apati de la a, li vini avèk 3 gwo wòch la pase. Bon, li petèt estime ke ou menm avèk MX, lè n fon beat, li sonnen, li tonbe bim tou. Ou konprann? Donk se jis pou apiye sa ke ou di an la. Bon, nou pral fèmen chapit lan. Tankou m te di w, se 2 bagay m ta pral mande w sou sa. E nou pale de ti gwo wòch lan. Dènye bagay pou n fèmen chapit sa a. E kisa lanmò Fred di w menn? Lè w pran nouvèl misye mouri, e sitou misye te gen bri kouri, bri lanmò misye ki te kouri, e anpil moun te gentan ap poste, etc. E kisa lanmò misye di w antanke zanmi, m kapab di yon bon zanmi ke Fred te gen? Monchè, se bon, pou mwen menm se dènye nouvèl ke bon, m te ka jwenn. Se premye move nouvèl yo vin ban mwen nan vi m. E m, bon, e m panse genlè se, bon, m pa di se ap dènye non, m panse se youn nan moman pi difisil lè m aprann ke misye pa la ankò. E, yeah man, e wè pandan m ap pale de Fred la, tout kò m ap fè chè de poul. E lè m jwenn, lè moun ap fè pase mesaj la, monchè, tout rele m rele, tout kontak m eseye fè, m pa jwenn okenn enfòmasyon. Men m te rete pozitif, m di, ah, moun yo ap ranse sou entènèt la. Bon, menm gen moun mwen joure, kòmsi m ekri yo dirèkteman, m joure yo, paske m poko ka kwè nouvèl sa, m di moun yo ap fè vye enfòmasyon, paske pa bliye te gen yon premye bri ki te kouri. Yeah, te gen yon premye bri. Epi mwen menm, m te fin jwenn, wi, m te fin jwenn konfimasyon ke se, bon, misye malad vre, men pa t gen lanmò. Ou konprann? Men lè m wè bri lanmò ap kouri a, bagay la kòmanse nève m, m pa konnen, m santi gon bagay k ap monte sou mwen la, kòmsi moun pa pwoche m menm, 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 menm. Depi w pwoche m, m ap di w betiz. E se pa yon bagay ki nan mwen. Ou te resi pa saj. Ou te resi pa saj. Ah, m te, bon, wi, m te resi pa saj. Men monchè, se, ah, se kòmsi se tout mwen menm k ale nèt. Kòmsi se tout mwen menm. Men m pa janm bliye tout motivasyon misye yo. E sa k toujou kenbe m tou, kòmsi pou fè m kontinye frape, fè m pa dekouraje, pou fè m toujou pase mesaj misye te toujou konn ap ban mwen yo, te toujou konn ap kraze kann tèt mwen pou m foure w ladan l, m toujou eseye pataje avèk lòt moun. M panse se lè yon moun kòmanse fè yon travay, fòk rive yon moman pou pase yon lòt moun li. Ou konprann? M pa di egzakteman se mwen l pase l non, petèt li gen dwa gen lòt zanmi l tou l t ap frape menm jan l ap frape avè m nan avè yo, ou konprann? Men pou mwen menm se sa, m santi ke se di m fòk m pase mesaj mwen atravè ou menm, paske m konnen m pa ret anpil tan, ou menm w ap fè swivi. Misye te di w sa? Non, misye pa t di m sa, men mwen menm se sa m santi l ye. Yeah, paske fason misye t ap entwodui m, se, bon, tout moun m panse si ou sou men m panse ke w ap gentan wè sa. Paske bagay misye pataje avè m, bagay misye pataje avè m, se bagay pou l ta pataje avèk fanmi l, avèk moun ki plizoumwen pi pwòch li pase m, ou konprann? E l pataje yo avè m, e mwen menm m pataje plizyè lòt bagay ke nou pa ta menm sipoze ap pale avèk avè l menm, ou konprann? So, m panse bagay sa te pi fò pase nou, e kot avèk mwen menm avèk misye, relasyon nou, epi bon. M panse ke nou rive yon moman, ou konnen, depi gen vi, fòk gen mò, fòk nou tout pase pa la. Men jan m di w lan, misye pa mouri paske mesaj yo ap still kontinye pase. Mwen la toujou, m ap still toujou pataje avèk lòt jèn yo tout sa misye te konn ap di m oubyen aprann mwen. Fòk nou te pozitif, se te sa bagay la ye. Ok, e bon, m te di e dènye kesyon m ta pral poze sou Fred, men gon kesyon pou m te poze deja, m te bliye poze kesyon an. E se sa k fè m te mande w èske w te fanatik Rockfam, etsetera. Se paske m te vle poze yon kesyon, men kesyon an te echape m. E w ap tande Barikad oubyen w kòmanse renmen vibe Barikad lan sitou apati de 2007 nan kanaval Tay Kreyon. E si m twonpe nan dat lan souple na eskize mwen pase bon nou konn bagay yo. Men m kwè e Tay Kreyon fèt an 2007, Trip n ap trip petèt fèt an 2006 si m pa twonpe m. E w ap tande Barikad apati de 2007, w ap renmen kanaval Barikad, w ap enjoy kanaval Barikad. Kisa sa di w menn lè w wè, m pa konnen kiyès ki fè apèl la, bon sètènman e Fred, e Fred sètènman, paske se li menm k ap fè, k ap travay pou Barikad, se li k ap pwodui Barikad. Lè apèl sa fèt ki di Bozenks, ou pral travay sou beat kanaval Barikad ane sa, kisa sa di w menn? Kòman w te resevwa mesaj sa? Nan ki moman? Kijan bagay sa vin jwenn ou? Èske se yon apèl oubyen yon mesaj? Èske se Jakmèl ou rete yo voye pwojè a ba ou travay? Oubyen èske se nan estidyo Barikad ou ale? Kòman sa te fèt? Monchè, se, bon, se pandan m te Pòtoprens. M Pòtoprens, epi Fred rele m, li di m, bon, fò w rive nan estidyo a non. Epi lè m rive, m wè se kanaval li t ap travay. M te wè te gen anpil moun deyò a, tout moun kanpe deyò a ap enjoy, gason kou fanm maestro, deyò a plen moun. Sa vle di, y ap enjoy sa k ap fèt anndan oubyen y ap enjoy lòt bagay? Non, enben, depi epòk kanaval, moun yo gentan reyini byen avan, tout lè Fred anndan ap frape, moun yo deyò a yo menm, yo ret devan, y ap tann kilè kanaval sa fini pou yo pran plezi yo. Men, y ap tande lòt bagay deyò an, se pa sa k ap fèt anndan y ap tande? Wi, non, e pa kanaval y ap tande, y ap tande lòt bagay deyò an, se depi pòt estidyo a fèmen, ou p ap tande anyen anndan. Ok, ok. Epi pandan m antre anndan, epi m wè se kanaval Barikad la, misye ap fè bon, mwen menm m bat men m anvi rete. Ou wè se te a k ap bouyi. Wi, m di kèt, m pa vle vin deranje, m pa vle vin deranje papa a nan travay li, bagay. M di bon, m pral fè yon ret deyò a, misye di o, bon m rele w pou vin anndan konnen ou menm e deyò w bezwen ale. M di a m pa te deranje w, li di o, kòman w pral deranje m nan la, e pa menm bagay n ap fè? M di enben, m kite. Pou montre w tèlman m pa vle, ou konprann? Paske pou mwen menm se yon gwo gwo bagay k ap fèt la, se pa. Non, Barikad lan se pa yon bagay piti menn, sitou nan moman kanaval, e nèg yo ap travay kanaval yo, tout moun ki nan zòn nan petèt ki leve ansanm avè yo ret deyò, epi ou menm antanke ti nèg Jakmèl pou y ap di w antre, monchè, epi pa malè, tit kanaval sa ta pran lari avan lè, oubyen yon ti bagay nan kanaval la ta pran lari, m panse se tout pè sa yo ou genyen. Pou chay pa al tonbe sou ou, w ap eseye met kò w deyò. Yeah man, enben bon, mwen menm se, bon, se plis sa paske m pa vle gon bagay k al flite oubyen gon bagay k al pase epi mwen menm yo di mwen ki te la, m ap eseye pwoteje mwen, ou konprann? Ya, m konprann wi, m sou menm. Paske men m vin nan zòn nan, m pa ko vrèman konn twòp moun, ou konprann? Se plis a Fred m fonksyone, e m pa konn lè gen ti dezòd ki fèt, kòman bagay yo jere, m pa konnen. E sitou e Pòtoprens. E Pòtoprens, e pa vil ou. E nèg andeyò m ye maestro, hein? Epi misye di m, bon, tande sa, epi w a di m sa w panse. M di kanaval la, li di m, yep, kanaval la, li play li. Epi m di, oh. Kounye a la menm menm, li di m, ah, li pral bay tèt l on brek. Li di m fin tande, li menm li pral deyò a l ap bay tèt l on brek, apre l ap tounen. Kounye a m di, ok, m ret anndan an. Kounye a m tèlman tande kanaval la, m tande, m tande, m tande, m tande kanaval la, m di kèt, m anvi jwe yon ti tanbou. Kounye a m monte kibòd la, m pwograme, non, m pa t pwograme non, m pase kote k te gen tanbou k t ap jwe avan yo, men gen tanbou l potko mete. Kounye a m di ok, ban m jwe yon ti tanbou. Kounye a m jwe, m jwe, m jwe, m jwe. Epi pandan m ap jwe, m tande pòt la ouvè. Kounye a m tèlman di kèt! Nèg la pa t menm ban m otorizasyon pou m al manyen kibòd li menm, men kounye a m al monte kibòd li, m al jwe tanbou, bagay sa. W ap pran pòz gwo tanbourinè w. Wè, e sa k ap pase nan tèt mwen pou mwen menm, m gentan al fè yon derespektan la, nèg la pa t di m vin chita pou m ap jwe kibòd, men m al chita m ap jwe kibòd. Kounye a, li menm, li gèlè se pandan l ouvè pòt la, l tande yon tanbou pase, li di, o! E sa k t ap jwe a la rekòd? M di non, m pa rekòd li non, e mwen menm ki t ap fè, k ap chache yon ti vibe. Li di, o, remet vibe la, kounye a m remet vibe la. Li di, o! Li di, ou pa gen lòt bagay ou santi w ta mete ankò? Epi m kòmanse jwe fè, li di, o, kòman w fè jwe bagay yo diferan? M di, a, ou konnen nou menm, m pa konnen, m tande anpil rara, m p ap ba w manti, m tande anpil rara. Dèfwa m konn rete, se m tande anpil rara Leyogàn, m tande anpil rara, bon, pa t vrèman, rara Jakmèl yo pa t vrèman konn rekòd non, al nan studio. Men lè y ap pase nan defile bò lakay mwen, kòmsi alepòk, m te toujou konn tande kòman tanbou yo ap mache, kòman fè yo mache, W ap pran ti rara w. Kòman yon seri. Yeah, kounye a, men se bagay sa yo k ap bouyi nan tèt mwen. M still ap remete yo, m ap chanje, m ap kite vibe m ale, epi men ni, epi bon, Fred foure m nan kanaval la. Apre l di bon, e ou k ap mikse kanaval la, paske fason w mikse, te gon mizik, m pa sonje ki mizik m te mikse, li te renmen anpil, li di non, e ou k pou mikse kanaval la, m di enben, ok, m di, men w ap la? Mwen wi, mwen responsablite a gwo, m di. Ah, e pa blag non. M di m pral mikse kanaval. Apre sa te gen N-Mix tou ki te, kòm dabitid, ki toujou vini, ki bay kout men li, mete jwe yon seri de bagay, mete twonbòn, mete kone, mete yon seri de lòt detay. Men se apre sa m ap vin konnen tou ke se nèg palè yo, avèk nèg, kòman rele bann sa ki tou pre cha Bann a kwiv, non bann a kwiv. Se nèg sa yo k ap vin jwe, ah, m pa sonje, k ap vin jwe kontrebas. Non, e pa Raram. M pa konn si se Relax Band, m pa sonje yon bagay konsa. Bon, m pa konnen, m pa ba w manti. Men, paske, e lè sa m ap konnen ke, lè m ap tande ritmik yo nan Barikad, se pa sequence yo sequence yo. Se live yo jwe yo. M di, ah bon? Gen bagay, m di gen bagay m pa t konnen, kounye a m tou wè lè m ap tande yo. Apa m bon la. M di, ah bon, se live, gen bagay se live, e sa k fè bagay yo ap mache konsa? M di, ok, m kòmanse ap pran nòt. Epi te gen yon ti koreksyon k pou fèt, li te rele nèg yo, nèg yo revin jwe tanbou yo. Epi Fred ap chita l record yo, epi apre sa, bon, n mikse pwojè a, apre sa li di m, ok, w ap tou master wi, m di, ok, master, epi bon. Apre sa, lè kanaval sòti, li di, fò w vin nan videyo a, ou konnen mwen menm se pa bagay m twò twò fanatik. M pa yon nèg ki renmen kamera, m pa yon nèg ki renmen parèt. Fred ap goumen avè m nan videyo Barikad la, m pa ale non papa. Ou dezobeyi man. Ah, m pa ale. Paske kèt, se pa mwen menm, m p ap ba w manti, de tanperaman, m pa wè mo. Sa m ap fè a, m fè l epi ke travay la kontinye, ou konprann, ke l fè wout li. Men mwen menm, m wè m dèyè yon kamera ap danse pou m ap gade m k k ap vibe, m pa wè bagay sa menm, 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 menm. Yeah, men Fred papa, Fred papa, e s on nèg mwen renmen wè, yo, misye pa parèt twòp nan videyo an, men chak li parèt baz, misye kòmsi misye kapte w. Mwen renmen jan misye parèt nan videyo yo, man. Misye fè enpak la sou. Yeah, misye, mwen renmen. Epi te gen yon ekip foto gradyasyon, lè n t ap gradye, misye te vin nan anndan gradyasyon pou Artist Institute la, nan lekòl la anwo a.